Alelouya! Nou salye prezans Sentespri Bondye yon fason espesyal aswè a. Pou gras e favè, mizèrikòd Bondye nan lavi nou, se yon bagay enfiniman nou pa ka eksplike l. Se sa k fè a chak fwa e nou rete, nou santi nou ta woule atè pou sa Bondye, amèn, fè nan lavi nou. Nou salye legliz Altar de Dios yon fason espesyal. Ke Bondye ki bay lavi, ki bay favè, kapab beni w aswè a, legliz Altar de Dios. Nou salye, amèn, e Pastè Jòj yon fason espesyal aswè beni sa a, pou favè Bondye, amèn, e nan lavi w, amèn, Pastè Jòj, Bondye beni w ansanm avèk fanmi w, ke Bondye ki abitye pran swen moun kapab beni w aswè a. Nou salye komite, amèn, legliz Altar de Dios, ansanm avèk chak manm legliz Altar de Dios, nenpòt kote w ye, ke Bondye ki bay lavi a kapab beni w d'une fason espesyal. Aswè a, se yon favè pou nou, se yon favè pou nou, e pou nou anbwase w, ou menm ki ba nou pèmisyon pou nou kapab antre nan mezon lakay ou, pou nou kapab pataje lapawòl Bondye avèk ou nan yon dènye tan, nan yon tan danje, nan yon tan kritik, nan yon tan kote konfyouz ap fè latèrè. Amèn. E sa k fè, ou menm k ap gade nou, alelouya, atravè Facebook, e ou menm tou ki gen pou wè e pwogram sa atravè YouTube, ke Bondye kapab beni w, nou anbwase w trè fò, paske travay sa, Bondye ba nou fè l. Mwen kontan wè w tou frè Laguerre, mwen kontan wè w tou, mwen kontan wè w. E mèsi, mèsi paske w kontan wè mwen, paske m konnen e satan p ap kontan wè m. Depi w kontan wè m, se ke se Bondye ki nan kè w ki fè w kontan wè m. Enben, m anbwase w trè fò, e frè Laguerre, Bondye avè w. Nòmalman aswè a, an nou lapriyè Bondye. An nou lapriyè Bondye pou nou kapab antre nan matyè pwogram nou. Paske nou gen yon bann bagay pou n pataje avèk ou. Nou gen yon bann bagay pou nou wè avèk ou. Alelouya. E se sa k fè, li enpòtan pou rekonèt ke travay sa ke n ap fè a, travay la se pou ou. Amèn. Bondye pèmèt nou fè l. Sa vle di, si Bondye pa t gen yon plan espesyal avèk ou, ebyen, travay sa a, nou pa t ap fè l. Men se paske Bondye gen yon plan espesyal pou lavi w, e se sa k fè nou la aswè a. An nou lapriyè Bondye. An nou lapriyè Bondye. Alelouya! Oh my God! Prezans Bondye la. Prezans Bondye la. Oh my God! Oh Lord! Yahweh Eloheinu. Dye agreyab, Papa nou ki anwo nan syèl la. Nou egzalte non w. Nou glorifye non w pou lavi ke w ba nou. E nou di w mèsi paske w rele nou pitit ou. Nou di w mèsi paske w pèmèt nou rele w papa. Oh Lord. On Bondye si gran. On Bondye si mèveye. On Bondye si fidèl. On Bondye si pafè. Papa, nan lè sa nou di w mèsi. Men pwogram nan Seyè nou leve ba ou. Ou va pèmèt Seyè pwogram nan ale kote l dwe ale. Ou va pèmèt Seyè moun ki dwe jwenn li, jwenn li pou yo kapab beni. Papa, ou rekonèt trè byen nan fon kè nou, nou pa fè sa n ap fè la pou view, men n ap fè l paske w rele nou, ou chwazi nou pou nou fè l, Seyè. E nou konnen, Dye damou, w ap bay nou opòtinite, posiblite de demoutre Jiska lafen, se ou menm ki chwazi nou pou pwogram sa. Nou glorifye non w Pè damou. Beni nou avèk Sentespri ou e pèmèt ke chak moun ki konekte kapab jwenn yon pawòl pou nanm yo. O non de Jezi Kris. O non de Jezi Kris. Amèn, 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 amèn. Legliz yon lòt fwa Bondye beniw. Pa bliye ke nou genyen e plizyè semèn depi nap trete yon tèm ansanm avèk ou, depi nou tap wè yon tèm ansanm avèk ou, ki se 7 rezon ki koz jenerasyon sa a pa ka wè Bondye. Se tèm sa a ke nou t ap wè ansanm avèk ou. Nou te wè premyè pwen an, nou te wè dezyèm pwen an, nou te wè twazyèm pwen an, nou te wè katriyèm pwen an, nou te wè sizyèm pwen an. Ebyen, aswè a, nou gen opòtinite pou n kapab wè avèk ou setyèm pwen an. Amèn. Pa bliye, tèm nan se, 7 rezon ki koz jenerasyon sa a pa kapab wè Bondye. Alò, pèmèt mwen make l pou nou, pèmèt mwen make li, paske l enpòtan pou m make li, wa eskize mwen, pèmèt mwen make li. E se 7 rezon. 7 rezon ki koz jenerasyon sa a, alelouya, 7 rezon ki koz Jenerasyon sa a pa ka wè Bondye. Eskize mwen. Amèn. Enben, aswè a n ap wè setyèm pwen an pou nou kapab mete fen avèk tèm sa a, ki se 7 rezon ki koz jenerasyon sa pa ka wè Bondye, aswè a, setyèm pwen an se manke padon. Manke padon. Perfecto. 7 rezon ki koz jenerasyon sa a pa ka wè Bondye. Setyèm pwen an aswè a, ki se padon. Setyèm pwen aswè a, ki se padon. Perfecto. Nòmalman, ann nou li yon pòsyon ekriti ansanm avèk ou. Ann nou li yon pòsyon ekriti ansanm avèk ou nan Lik. Pran Bib ou, kapab li, paske n ap li lapawòl Bondye, n ap pataje lapawòl Bondye, paske tan sa a s on tan pou lòm enfoke nan lapawòl Bondye. Se yon tan pou lòm enfoke nan enstriksyon Bondye. Se yon tan pou lòm enfoke l nan laverite. Jezi Kris di, Rekonèt laverite, e laverite va afranchi nou. Alelouya. Ebyen, an nou li ansanm Lik. Alelouya. Lik chapit 23, vèsè 34. Se li menm n ap li pou ou. Lik 23, vèsè 34. Tande sa lapawòl Bondye di. Li di, Tande byen wi. Lik 23, vèsè 34. Lik 23, vèsè 34. Amèn. Tande sa lapawòl Bondye di. Li di, Jezi di, Papa, padone yo, yo pa konn sa y ap fè. Sòlda yo chire, tire ozo, oubyen tire osò pou separe rad li yo. Alelouya! Nou wè ke lè Jezi Kris a la kwa, Lè Jezi Kris a la kwa, nou wè ke sou bwa kalvè, Jezi Kris ap mande padon pou lòm. Nou wè sou bwa kalvè, mesye ki pèse Jezi Kris yo, Mesye ki bat li yo, mesye ki souflete l yo, sou bwa kalvè, li di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. Kanpe la. Mè frè e sè dan Leseyè, Nou anfas yon kriz. E kriz sa a, pa gen okenn moun ki gen pou wè avèk Kris yon jou ki kapab pran kriz sa a lejè. Nou pa kapab pran kriz sa a lejè si tout fwa yon jou nou gen pou nou wè Jezi Kris fas a fas. Ki kriz li ye? Kriz la sèke N ap viv nan yon jenerasyon depwave, yon jenerasyon koripsyon, yon jenerasyon mechan, yon bann moun ap di Bondye rele yo. On bann moun ap di, Bondye chwazi yo. On bann moun ap di, Bondye pale avèk yo chak swa. Men, nou anfas yon difikilte kote Majorite moun sa yo k ap di ke Bondye chwazi yo, Bondye rele yo, yo wè avèk Bondye chak swa. yo pa kapab demoutre si vrèman vre Bondye rele yo, chwazi yo, oubyen pale avèk yo chak swa. Alelouya. Ebyen, tèm nan di, 7 rezon ki koz jenerasyon sa pa ka wè Bondye. Alò kounya la, si Bondye rele nou, si Bondye chwazi nou, ebyen fòk nou kapab wè Bondye. Kounya, si nou pa ka wè Bondye, gen yon rezon koz. Gen yon bagay ki lakoz ki fè nou pa ka wè Bondye. Se sa k fè, li enpòtan pou nou jwenn moun ki di nou sa davans. Paske, si w pa jwenn moun ki di w sa davans, lè mèt la pral di w sa, li kapab two ta pou ou. Béni soit l'Éternel mon rocher. Lè mèt la pral di w sa, li kapab two ta. E sa k fè, fòk ou jwenn yon moun di w sa depi kounye a. Tande byen. Aswè a n ap wè setyèm pwen an ki se manke padon. Sa vle di yon bann moun anndan legliz swadizan di apòt, swadizan di evèk, swadizan di bishop, jan yo vle rele l lan, swadizan di pwofèt, swadizan di evanjelis, swadizan di pastè, swadizan di manb de legliz, swadizan di misyonè, swadizan di dyak, dyagonèz. Men, yo pa konn sa k rele padone yon moun. Ebyen, nou wè ke mank de padon kapab fè nou chita anndan legliz, kapab fè nou avèk Bib nou nan men nou, men nou pa janm wè Bondye jiskaske nou mouri n al nan lanfè. Legliz, sa m ap di la, se vre wi, nenpòt nan nou menm ki pa ka padone moun, nou pa, non sèlman nou p ap janm jwenn padon Bondye, men nou p ap janm antre tou nan peyi kote Bondye wa. Se sa koz nou wè Jezi Kris ap pale, li di konsa, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. Kisa sa vle di? Lè w padone yon moun, lè w padone yon moun, Ou bliye sa moun nan te fè w ki mal. Lè w padone yon moun, ou totalman elimine, voye jete sa moun nan te fè w ki mal la. Se sa k fè, aswè a m vin pale de setyèm pwen an, se youn nan 7 rezon yo ki koz jenerasyon sa pa ka wè Bondye. Ki koz moun ap di yo se moun Bondye, men yo pa ka wè Bondye. Gade! Sa fè tris. Sa bay lapèn pou wè yon bann moun ki di y ap sèvi Bondye. Yo pa ka chita sou menm tab ansanm pou yo bwè yon vè dlo ansanm. Yo pa ka chita sou menm tab ansanm pou yo manje yon plat manje ansanm. O Letènèl dèzame! Tandiske m kanpe agoch, m ap di m se moun Bondye. Lòt la kanpe adwat, l ap di l se moun Bondye. Lòt la kanpe nan mitan, l ap di l se moun Bondye, men nou pa ka anbwase lòt. Poutèt mwen, ni mwen menm ni ou menm, gen yon bagay ki te pase antre nou menm, sa koz depi lè sa te fin pase a, nou pa ka chita sou menm tab ansanm, o Letènèl dèzame. Tandiske, lapawòl Bondye di, Si toutfwa ou sou lotèl la, alelouya, ou vin bay ofrann, ou sonje ke ou gon pwoblèm avèk yon frè w, alelouya, ou dwe mete ofrann nan yon kote pou al rekonsilye avèk frè w lan, pou padone frè w la anvan w bay ofrann nan. Sa vle di, si w pa padone frè w la, ofrann ou an pa gen okenn valè devan Bondye. E sa k fè nou di Bondye mèsi nan komin Renka, ni nèg ki te bò kote nou ki kouri, ni moun ki t ap sèvi avèk nou, ki kouri, ki pa ka di poukisa yo pa sèvi avèk nou ankò, nou toujou chèche yo, nou toujou rele yo, nou toujou pale avèk yo, nou pa janm sispann pran mepriz nan men yo, paske nou konnen nou menm se Bondye n ap sèvi. Alelouya! E sa k koz nan komin Renka, se la n ap fonksyone, nou pa gen yon moun swadizan di ki te bò kote nou, ki ale, swa oubyen ki te chire li ale, oubyen ki te bò kote nou, ki te konn chita pale avèk nou, bay blag avèk nou, manje avèk nou, ki kouri, paske tout nèg bezwen dirije, tout nèg bezwen gouvène. Mwen menm antanke lidè k ap sèvi Bondye, mwen toujou rele yo, mwen toujou ekri yo, mwen toujou chèche chita avèk yo. Nan sa, dyab la pa gen anyen l kapab di de la. Alelouya! Sa vle di, lè w ap pale de padon, e pa pale de padon sèlman, men fòk ou kapab di tou, tout moun, tout moun, alelouya, ki ta vle kouri, swa paske ou p ap sipòte bò kote w nenpòt bagay fèt, ou toujou rele yo, pale avèk yo, ou toujou ap chèche sa k rele amoni antanke sèvitè Bondye. Paske di w se sèvitè nan bouch, di w se moun Bondye lè w avèk mikwo nan men w ap pale, swa lè w ap adore, oswa lè w ap preche, sa a nenpòt oungan ka fè l. E m bezwen di mesye yo tou, nenpòt oungan ka kenbe yon mikwo nan men l, li di li se adoratè, oubyen l di l se pastè. M bezwen tout nèg klè nan sa. Men, rele yon moun ki gen pwoblèm avèk ou, flate l, ekri l, mande l pou l chita avèk ou, envite l pou l chita avèk ou, sa a se sèvitè Bondye ki fè l. E nou menm nan ministè sa a, nou fè l. Se sa k fè, lè nou vin pale de padon la a, dyab la p ap kapab fè okenn grabji ni grimas lè n ap pale de padon la, paske nou menm nou fè devwa nou. Alelouya! Tande byen. Legliz anfas yon kriz. On kriz mank de padon. Papa pa byen avèk pitit. Pitit pa byen avèk papa. Madanm pa byen avèk mari. Mari pa byen avèk madanm. Moun ki t ap sèvi avèk ou, jounen jodi a, malgre y a Bib nan men yo toujou, malgre y a miko kenbe yo nan men yo toujou, yo toujou genyen w tankou gwo ènmi. E tandiske legliz se kò Kris sou tè a. Lè w pa ka padone, sa fè kè w malad. Lè w pa ka padone, ou gen dwa soufri doulè kè tout tan. Lè w pa ka padone, kè w gen dwa fè w mal tout tan, paske kè sa a ke Bondye bay lòm nan, Bondye pa bay lòm kè sa a pou kè a pote okenn chay ke panse, amèn, ke Bondye. Sa vle di, se sèlman Bondye ke Bondye vle ke kè a genyen ladan l, ki chita ladan l. Men, rayi moun, depi w rayi moun, ou pa padone moun, ou pa konn sa k rele padon, ou pa janm fini, alelouya, menm lè moun nan ta flate w, menm lè l chèche w, ou prefere mache di moun nan ap mache figi w, olye pou w padone moun nan. Ou prefere ap di moun nan pa gen karaktè, olye pou w padone moun nan, epi pou lavi kapab kontinye. Olye pou, e sa k fè mesye, mwen m ap di nou sa. M pa konn sa nou pral fè o dènye jou. Nou menm ki pa ka padone yo, m pa konn sa nou pral fè dènye jou. Dabò m ap di nou yon pawòl. M ap ban m di yon pawòl. Kòman yon sèvitè, m oblije di sèvitè, paske antanke lidè, antanke sèvitè de Dye, e pito moun nan pa pran l, Pito moun lan, pito moun nan gen non an li pa sèvi avèk li, olye se ou menm ki retire non an sou moun nan. M pa ka konprann kòman yon sèvitè fè 2, 3 zan, 4 an, 3 zan ap travay nan yon konpani. Yo fè l fè tout kalte travay. Chèf la pran l lè l vle pou fè l al netwaye kay li. Li gen yon lè pou l antre nan travay la, li pa gen yon lè pou l sòti. Yo meprize l, yo pase l nan tenten. E li rete nan travay la, li fè 3 katran nan travay la, li pa janm sòti nan travay la. Tandiske ou pral wè menm sèvitè sa a, li nan yon legliz, li nan yon asanble, li pa ka sipòte anyen nan asanble a. Ou te wè l la jodi a demen se l kouri. Paske li pa ka padone, li pa konn padone moun. Li pa konn padone sa moun fè l. Li pa konn padone sa frè a fè l. Li pa ka padone sa sè a fè l. Li pa ka sipòte sa pou pastè a. Li pa ka sipòte sa pou dyak la. Tandiske nan travay la, yo prèske pase fatra nan bouch li, li rete la. E sa k fè, fòk Jezi Kris vini pou bagay sa yo sispann anndan legliz. Fòk Kris vini pou bagay sa yo sispann anndan legliz. Fòk Jezi Kris tounen pou tout demagoji k egziste nan mitan pèp Bondye a sispann. Poutèt ki sa fòk yo sispann? Ou pa ka konprann kòman yon sèvitè, yon sèvant, fè gen pasyans nan travay li, pou yo fè l tout kalite bagay. Alelouya! Lè pou l sòti nan travay la, yo fè l travay toujou. Lè y ap fè l travay hora extra, se pa mande yo vin di l sivoulplè, se fòse yo fòse l fè l. Yo fè l ranmase fatra, Fatra a pa nan kontra l. Yo fè l bale, bale a pa nan kontra l. Yo fè l pase twal mouye, twal mouye a pa nan kontra l. Yo fè l lave machin, lave machin nan pa nan kontra l. Li rete la, li rete la, li pa fon pa. Tandiske anndan legliz lan, depi yon sèvitè mal gade l oubyen di l nenpòt pawòl, li p ap padone l, p ap tounen legliz la ankò. Mwen m ap mande kote bagay sa yo prale, m ap mande sa n ap fè anndan legliz, m ap mande sa nou pral di Jezi Kris o dènye jou, m ap mande sa nou pral di l o dènye jou, mesye. Alelouya! Se sa k fè aswè a, mwen vin pale w de setyèm pwen an, mank de padon. Sa fè nou pa ka wè Bondye. Sa fè n ap di nou se moun Bondye, men pa gen anyen k ap fèt nan lavi nou vre pou demoutre nou se moun Bondye. N ap di nou se moun Bondye, nou sanble avèk manbo, nou sanble avèk ougan. Figi nou pa make gras Bondye. Figi nou pa make, alelouya, favè Bondye. Figi nou pa make lwil Bondye. O, nou di nou se moun Bondye. Sa vle di, anndan kè nou, nou pa padone moun. Nou ri a moun, men nou pa zanmi moun vre. Nou ri a moun, men nou pa janm lage moun yo nan kè nou. Amèn. Nou ri a moun, e sa k fè, si legliz te konn padone, si legliz te konn padone moun, alelouya, se pa de bagay ke Bondye ta fè nan mitan legliz. Si legliz te konn padone moun, alò pou m pa di legliz, si moun anndan legliz te konn padone moun, ebyen se pa de bagay ke Bondye ta fè, ebyen Bondye oblije kanpe ap gade nou. Alelouya! Tande byen. Nou wè ke padon, nou wè ke padon, tout moun nèt an jeneral dwe gen sa k rele padon. Labib di si nou pa padone, Bondye p ap padone nou tou. Sa vle di si ou anndan legliz, ou te mèt di w konn Bondye jan w konn Bondye. Ou te mèt di w mache a Bondye jan w mache a Bondye. Ou te mèt di moun ou se sèvitè Bondye. Ou te mèt pran pòz rann moun ti sèvis pou yo kapab konprann e moun Bondye w ye. Depi ou pa konn padone moun, se tan w ap pèdi. Ou p ap janm wè Bondye. Ou p ap janm wè Bondye ni sou tè a, alelouya, ni lòt bò la, alelouya. Ou p ap wè Bondye ni la, ni lòt bò. Ou p ap wè Bondye ni nan vi sa, amèn. Ou p ap wè Bondye ni nan vi sa, ou p ap wè l nan lòt vi an, paske ou dwe genyen padon. Labib di konsa ke si nou pa padone, Bondye p ap padone nou tou. Alelouya! Labib di nan liv Matye, Matye chapit 6. Pran Bib ou, ann al nan Matye chapit 6. Ann ale nan Matye chapit 6, paske a la pawòl Bondye nou afè. Avèk la pawòl Bondye nou annafè. Matye chapit 6, vèsè 14 a 15. Li di konsa, si nou pa padone, tande, si nou pa padone moun lè yo fè, lè yo fè nou mal, Papa nou ki nan syèl la, tande byen wi, si nou padone moun lè yo fè nou mal, Papa nou ki nan syèl la va padone nou tou. Men si nou pa padone moun lè yo fè nou mal, Papa nou ki nan syèl la p ap padone nou nonplis tou. Sa vle di, si m pa padone moun ki fè m mal, Bondye p ap padone m tou. Si mwen pa padone moun ki fè m mal, Bondye p ap padone m tou. Kounye a la mwen menm, m pral mande ki dimansyon pastè sa yo genyen? Ki dimansyon adoratè sa yo genyen? Ki dimansyon mesye ki evanjelis yo genyen? Ki dimansyon apòt yo gen? Ki dimansyon mesye teyològ yo gen? Ki dimansyon frè legliz yo gen? Ki dimansyon sè legliz yo gen? Kòman w fè sipòte tout sa patwon an fè w ou dakò? Kòman w fè pa ka sipòte frè w la? Kòman w fè pa ka padone frè w la ki anndan legliz menm kote avèk ou, k ap sèvi Bondye menm kote avèk ou? Kòman w ka sipòte yon payen blanch? Kòman w fè ka sipòte yon payen blanch ki fè w fè tout kalte bagay ou asepte poutèt ti monnen an? Sa vle di ou vin wè se lajan k ap fè moun yo sipòte moun. Paske kòm frè a pa gen lajan pou l ba ou, ou pa ka sipòte l, men ou ka sipòte patwon an k ap fè w fè tout tenten paske l ap ba w yon ti monnen lemwa. Ebyen nou wè ke padon prèske pa egziste nan mitan nou, e sa k fè n ap di n ap sèvi Bondye, nou pa ka moutre Bondye nan anyen. Mwen menm, li lè li tan pou gen yon dezapwouvman ki fèt. Fòk yon dezapwouvman ki fèt nan mitan nou pou Bondye kapab trase yon egzanp e leve yon, alelouya, leve yon jenerasyon tou nèf. Jenerasyon sa a, nou pa bezwen konn kote l ap sòti. Jenerasyon sa a, nou pa bezwen konn nan ki fanmi l ap sòti, men infwa ke yo konn sa k rele padon, infwa ke yo konn padone moun tout bon, ebyen Bondye va itilize yo pou pote yon chanjman nan mitan yon kriz ki egziste nan mitan nou antanke legliz. Alelouya! Sa vle di legliz, li enpòtan pou konnen, pou jwenn padon nan Bondye, fòk ou kapab padone tou. Jezi Kris alakwa, l ap mande padon pou moun k ap asasinen l yo. Si w di w se zanmi Bondye, Si w di Bondye ou wè a Bondye tout tan. Si w di w pale avèk Bondye tout tan. Kòman w fè gen moun nan kè w ou pa ka padone yo? Kòman w fè gen moun nan kè w pou w ap di ou menm ou p ap chita menm kote avèk entèl ankò? Kòman w fè di ou menm ou p ap antre entèl sou ou ankò? Kòman w fè di ou menm, alelouya, ou p ap manje menm kote avèk entèl ankò? Kòman w fè di si w ap vin nan wout, ou wè entèl w ap fè nan lòt wout? Ò w se dam misyonè, ò w se evanjelis, ò w se manm de legliz, ou se pastè, ou se doktè. Mesye, m ap di nou sa, Nayan! Nayan! Paske nou pa p wè Bondye vre. Nou pa p wè Bondye. E sa k fè fòk Bondye leve moun nan mitan nou. Menm lè nou pa renmen yo. Menm lè nou pa vle wè yo. Alelouya. Menm lè nou p ap apiye yo. Menm lè nou p ap ba yo kout men. Alelouya. Pou travay Bondye kontinye. Men, Bondye ap leve moun nan mitan nou pou preche nou laverite. Fòk jenerasyon sa aprann padone moun. Nou mechan mesye. Kè nou di nou mechan. Nou rayi moun Bondye. Nou pa vle wè moun Bondye. Satan endousi kè nou. Alelouya. Pou l fè nou rayi moun k ap fè sa ki dwat. Pou l fè nou rayi moun k ap fè sa ki bon. Sa koz Li lage mechanste nan mitan nou. Li rayi lòt. Li pa vle wè lòt. Yon bann pastè nan komin, yo pa ka chita ansanm. Yo pa ka dyaloge ansanm. On bann manm legliz nan komin, yo pa ka chita avèk pastè yo. Yo pa kapab chita avèk pastè yo. Adoratè pa ka chita avèk pastè. Mizisyen pa ka chita avèk pastè. Evanjelis pa ka chita avèk pastè. Manm legliz pa ka chita avèk pastè. Sa vle di, yon rayiman total, yon mank de padon total. Sa koz nou travay anpil, nou rekòlte ti kal. Sa koz tout plan nou fè, plan yo lage nou nan tou. Nou sere nan sa k koule. Paske kè nou pa pwòp, kè nou pa lib devan Bondye, nou pa padone moun ki nan ki fè nou mal. Nou pa padone moun ki te fè nou mal yon jou. Tandiske nou menm, nou tèlman fè mal, si Bondye ta touye nou lè konsa, e yo pa ap menm di nou defen, paske yo t ap bliye non nou deja. Yo t ap gentan bliye non nou si Bondye t ap touye nou pou sa nou fè ki mal. Men nou pa padone frè a. Nou pa padone frè a. Nou se gwo moun legliz. Nou se moun ki pale avèk Bondye. Nou konn Labib. Nou konn wè Bondye. Nou konn pale avèk Bondye. Alelouya. Tout moun ki rekonèt nou konnen se moun Bondye nou ye. Men nou pap padone moun. Nou pap lage moun anndan nou. Nou pap lage moun. O Bondye! O Letènèl dèzame! O Letènèl dèzame! W ap poze tèt ou kesyon. W ap poze tèt ou kesyon. Kòman ou fè fè pou pa egzanp ou fè yon moun byen. Ou fè moun nan byen pou moun nan rayi w, pou moun nan pa vle wè w. Kòman sa se fèt? Sa vle di, ou wè se dyab k ap travay, ou wè se demon k ap travay, ou wè se baka k ap travay. Epi zye moun yo pa vle ouvè pou yo wè dyab ap mennen yo nan lanfè. Lè a rive, lè a rive pou gen yon revolisyon. Pou wè sa ki dwat. Lè a rive pou gon revolisyon pou wè moun k ap sèvi Bondye. Lè a rive pou gon revolisyon ki pèmèt yon senyal ki demoutre, men ni, men sèvitè a, men sèvant lan. Fòk gon senyal ki, fòk gon siy ki fèt sou ou. Amèn. Fòk gon yon flèch ki fèt sou ou. Paske si pa gon flèch ki fèt sou ou, n ap gen twòp pwoblèm bò kote nou, twòp pwoblèm kalamite, paske gen twòp moun mechan, twòp moun kè di, twòp moun mechan, twòp moun kè di, twòp moun Bondye pran nan fatra. Jodi a ki mechan. Twòp moun Bondye pran nan basoul. Alelouya. Lè m di basoudèlo. Moun ke Bondye pran nan basoudèlo. Jodi a ki mechan. Ki bliye kote Bondye pran yo. Ki bliye sa Bondye fè pou yo. Ki bliye nan ki eta Bondye jwenn yo. Ki bliye nan ki fami yo soti. Alelouya. Ki bliye nan ki ras yo soti. Ou ta dwe padone. Ou ta dwe padone moun. Ou ta dwe padone moun pou w kapab sove. E m ap di w sa, depi w pa ka padone moun, ou malad. Depi w pa ka padone moun, kè w malad, kè w antòtye. Alelouya. Ou menm menm pou kont ou, ou tòtire kè w. Ou mèt w ap mache, kè w mare, kè w nan kòd. Alelouya. Kè w nan sèkèy. Kè w nan prizon. Paske ou gen moun ou fèmen nan kè w. Lè konsa, anyen ou fè pou Bondye pa bon. Anyen ou fè pou Bondye pa bon. Paske kè w pa pwòp, ou pa ka padone moun. Aswè a, ou bezwen kapab padone. Labib di nan Matye, alelouya, nan liv Matye chapit 18, an nou li la pawòl Bondye, Matye chapit 18, vèsè, an nou li de vèsè 21 a vèsè 22, Matye 18 vèsè 21 a 22. Li di lè sa a, Pyè pwoche bò kot Jezi, li di l konsa, Mèt, konbyen fwa pou m padone frè m lè li fè m yon bagay ki mal? A, lè li fè m yon bagay mal? Sèt fwa konsa? Jezi reponn li, Non, Pyè, mwen pa di ou padone sèt fwa, men padone l 70 fwa sèt fwa. Sa vle di, Pyè di Jezi Kris, Mèt, konbyen fwa m dwe padone yon frè m ki fè m sa ki mal? Sèt fwa? Jezi Kris di, Non, m pa t janm di w sèt fwa, frè m. M pa t janm di w 7 fwa. Alelouya. Mwen di w 77, 70 fwa 7 fwa. 70 fwa 7 fwa pou padone frè w la. Sa vle di, m pa kwè gen youn nan nou k ap gade m la. M pa kwè gen youn nan nou k ap tande m la. M pa kwè gen youn nan nou ki pral wè pwogram sa, ki gen yon moun ki fè l mal 70 fwa 7 fwa. Non! Nou youn pa genyen l. Pa gen nou youn la k genyen l k ap gade m. E m di sa, m santi pou m di sa. Pa gen nou youn ki genyen l. Tandiske, nou p ap chita bò frè nou. Frè nou te konn chita sou tab lontan pou n te manje ansanm. Sè nou m te konn chita sou tab avè l pou n manje lakay li. Sè nou m te konn pran plezi avèk li. Nou pa ka pran plezi avè yo ankò. Nou pa zanmi yo. Nou rayi yo. Nou pa byen avèk yo. Nou pa padone yo. O Letènèl dèzame! Alelouya! Sa vle di, nou anfas yon kriz. E si kriz sa pa soti nan mitan nou, n ap gen twòp moun malad nan mitan nou. Gen moun ou wè k malad, li ta geri deja. Men se moun li pa padone, li pa konn padone moun, sa koz li pa ka geri. Gen moun ki malad li ta geri wi, men kòm li gon moun nan kèl li pa janm padone, li gen moun li pa janm lage, sa koz li pa janm geri, paske kèl pou kont li l malad, Bondye pa ka fè anyen pou li. Sa vle di, si w pa padone, Bondye pap janm padone w. Pou w malad pou w geri, fòk ou jwenn padon pou w geri. Paske w pa ka geri san w pa padone. Ayayay! Bondye pa ka travèse avèk ou san w pa padone. Bondye pa ka fè wout avèk ou san w pa padone. A, ou dwe leve men w pou di beni swa Letènèl. Ou dwe leve men w pou di alelouya. Sa vle di, Bondye pa ka travèse avèk ou si w pa padone. Ou kapab fè estrateji pa w. Ou kapab fè estrateji pa w pou w kapab rive fè yon bagay. Men pou se Bondye pou met men nan yon dosye pou ou, pou se Bondye ki fè yon wout avèk ou, pou se Bondye, alelouya, ki leve w an dinite, Pou se Bondye ki kanpe avèk ou. Pou se Bondye ki defann ou. Menm Bondye m ap sèvi a. Bondye Izrayèl la m konnen ki dwat la. Si pou l fè yon bagay pou ou, fò pa gon moun nan kè w ke w pa ka padone. Ayayay. Ayayay, ou wè w mele, ou wè w nan pwoblèm, ou wè w chire, e m ap di w sa, depi w gen moun nan kè w ou pa ka padone, ou te mèt moute byen wo, aa, ou te mèt moute pou w rive prèske nan syèl la, Ou gen pou tonbe pip! Paske, fòk ou padone! Fòk ou konn padone moun! Fòk ou konn rele moun ou fè yo mal pou di yo sa fini. Fòk ou konn rele moun ou fè yo bagay ki mal pou di yo sa nou te gen an fini. Fòk ou rele moun, alelouya, ou fè dito. Fòk ou rele moun ou derespekte pou di yo sa fini. E sa k fè, depi w pa ka padone moun, ou mèt pran avyon, ou wè w ap vole byen wo, ou pa bezwen okipe w. Ou mèt pran avyon, w ap vole byen wo, ou pa bezwen okipe w. Ou mèt pran djèt, w ap vole byen wo, pa okipe w. Ou mèt nan soumaren, w ap vwayaje anba lanmè, ou pa bezwen okipe w. Alelouya! Ou mèt nan travay ki peye pi byen nan mond lan, ou pa bezwen okipe w. On lè w ap tonbe pip! On lè w ap tonbe pip! E lè w ap tonbe a, w ap tonbe sou kou! Paske w pa konn padone, ou pa konn padone. Fòk ou aprann padone moun. Aprann padone moun ki fè w mal. E sa fè gen tout divizyon sa yo anndan legliz. Nèg yo pa ka padone moun. Patwon mèt fè yo tout sa yo fè. Patwon mèt fè yo mache twalèt avèk men yo. Yo dakò. Yo kontinye a payen an. Men yo pa sipòte anyen pou moun legliz. Yo pa ka kanpe kenbe anyen pou moun legliz. Nenpòt ti bagay ki fèt nan mitan legliz la, yo kouri. Nenpòt bagay ki fèt, yo fon divizyon. Nenpòt bagay ki fèt, yo kraze kite sa. Men yo ka ranmase twalèt avèk men yo pou patwon an. Dezòd sa yo lè pou yo fini. Si gen moun k ap sèvi Bondye, fòk nou demontre n ap sèvi Bondye. Si gen moun ki ka sèvi Bondye, e pou nou demontre n ap sèvi Bondye. Alelouya! Twòp, twòp, twòp jwèt. Alelouya! Twòp maskarad. Twòp maskarad anndan legliz. Li lè li tan. Alelouya! Fòk gon vwa ki pale nan dezè a. Fòk gon moun k ap pale nan dezè a. Alelouya! Fòk gen moun k ap pale nan dezè a. Dezè a ka pa gen dlo, men fòk gon moun ladan l, amèn, amèn, k ap pale laverite. Dezè a ka pa gen manje, men fòk gon moun k ap pale nan dezè a. Alelouya! Fòk gon moun k ap pwoklame lajistis Bondye, lapawòl Bondye nan dezè a. Fòk gon moun nan dezè a. Fòk gon moun. Paske depi w pa ka padone, Bondye pa ka fè anyen pou ou. Zafè gen anpil nan nou k ap kouri monte, kouri desann. Gen anpil nan nou, alelouya, k ap fè lago. E nou p ap janm sispann fè lago toutotan nou pa padone moun ki anndan kè nou yo. Gen nou menm ki fè manti sou moun. Gen nan nou menm ki fè manti sou moun. Gen nan nou menm ki kraze de bon zanmi. Gen nan nou menm ki antre nan fwaye, nou divize fwaye, nou kraze fwaye. Amacheta. Gen nou menm ki antre nan fanmi, nou divize fanmi, nou fè frè pa byen avèk frè, nou fè sè pa byen avèk sè. Gen nou menm ki antre nan fanmi, nou divize moun ki te bon zanmi, nou kraze zanmi moun ki te bon zanmi. E nou pap mande padon. E m ap di nou sa wout nou ap long, m ap di nou sa wout nou pral long. Tan nou pa padone. Sa k fè m ap di nou sa, aswè a, si w bezwen Bondye fè wout avèk ou, aprann padone moun, aprann padone moun. Rele moun di yo mande yo padon. Rele moun di sa nou te gen an fini. Si se pa sa w ap trennen. W ap tèlman trennen. W a di se dyab bò papa k ap manje w. W a di se dyab nan lafanmi k ap manje w. Ah! W a voye wè pou sa k ap pase w. W a voye tcheke pou sa k ap pase w. Paske gen anpil nan nou menm ou mèt wè nou anndan legliz. Nou gen moun k ap tcheke pou nou, gen moun k ap wè pou nou. Eben, aswè a m santi pou m di w, si w bezwen yon chanjman nan lavi w, kòmanse padone moun. Amèn, amèn. Sispann bwè medikaman, kòmanse padone moun. Amèn. Sispann bwè medikaman, sispann bwè grenn. Padone moun epi n ap wè gerizon Bondye nan lavi nou. N ap wè lavi nou transfòme. N ap wè lavi nou chanje. N ap wè lavi nou vin yon lòt vi. Alelouya. E nouvèl n ap pran moun k ap soufri. Se nouvèl n ap pran moun ki malad. Se nouvèl n ap pran moun k ap trennen. Depi nou padone, Bondye ap travèse avèk nou. Béni soit l'Éternel mon rocher. Alelouya! Lèzòm mèt fache, lèzòm mèt boude. Alelouya! Fò verite pale. E si m pa ta pale jodi a, alelouya, Steve va leve pou l pale. E si Steve pa ta vle pale, alelouya, oh, Nabi, ay, Bidente a va leve, pwofèt la va pale, alelouya. E si l pa ta vle pale, Ayayayayayayayay n ap jwenn de ti gason, n ap jwenn de minis, de timoun k ap leve, ki p ap, alelouya, pare men yo, alelouya, pou yo pran ti marinad nan men moun, pou yo bay laverite, pou yo pale laverite, epi Bondye va responsab yo, alelouya! Enben, frè m avèk sè m yo, gade, m ap gade yon bann tolalito nèg y ap fè. M ap di nou sa, mesye, si nou pa gen padon, nou pa ka padone moun. E betiz n ap fè, n ap fè betiz. E nou pa p wè betiz la kounye a non, konn kilè n ap wè betiz la? N ap wè l lè twonpèt la sone, lè klòch la sone, lè rekreyasyon fini y ap fè tout moun antre. Lè sa a nou pral wè! Nou te gen moun anndan vant nou, nou pa t janm padone. Lè sa nou pral wè nou gen moun nou te konn ap chita manje sou menm tab avèk yo, nou pa zanmi yo. Nou pa ka padone yo. Nou pral wè gen moun ki te konn ap mache men nan men avèk nou. Nou pa zanmi yo. Nou pral wè gen moun ki te konn ap pase men nan kou yo, tankou chen. Nou pa janm zanmi yo. Enben lè li tan mezanmi pou gen padon nan mitan nou. Mesye! M rele nou pou nou padone moun ki fè nou mal. Mesye pastè yo, mwen rele nou pou nou padone moun ki fè nou mal. Mesye misyonè yo, mwen rele nou pou nou padone moun ki fè nou mal. Pou nou sispann fè pil gwo pil. Levanjil pa nan ti pil gwo pil. Levanjil se la pawòl Bondye. Levanjil se la bòn nouvèl di wayòm. Levanjil se ini nou, frè manje avèk frè, sè manje avèk sè. Alelouya! Pafwa w poze tèt ou kesyon, w ap di, sa k pase, sa k fè m, sa k fè m pa gen zanmi? Sa k pase? Sa m ap fè nan komin nan fè m pa gen zanmi? A, fò w poze tèt ou kesyon sa, sa k pase mesye? Fò w poze tèt ou kesyon, ki sa k genyen? Ebyen mesye, m ap di nou sa. Medam, m ap di nou sa. Si w pa padone, ou p ap jwenn gras Bondye. Si w pa padone, ou p ap jwenn gras Bondye. Gen moun ki konn tèlman gen pwoblèm avèk ou. Pwoblèm nan la anndan l, men li pa janm di l. Lè w pral konprann li gen pwoblèm avèk ou. E lè w wè, ou wè l ba w kòd long kenbe. Lè sa w pral rann kont ke l gen pwoblèm avèk ou. Aswè a m vin di nou, kit ou te dyak, kit ou te dyakonès, Kit ou te pastè, kit yo te ba w non ke Bondye pa janm rekonèt ki sou do w. Depi w wè w pa konn sa k rele padon, ou p ap menm wè paradi nan vitrin menm, paske w p ap ka rive bò l jis pou w ta pral gade yon bagay nan vitrin. W ap fè wout pou lanfè tou dwat. Depi w pa padone, kè w sere, kè w mare, kè w nan prizon, kè w an tòti, kè w anba kòd. Ou menm menm ou met kè w nan pwoblèm, paske w gen yon moun anndan la anndan kè w. E tandiske kè a pa fèt pou gen moun anndan l, kè a fèt pou gen Bondye ladan l. Imedyatman w gen yon moun nan kè w, ou pa ka padone, menm yon goud ke w bay nan yon travay pou Bondye, Bondye pa rekonèt li ni l pa make l pou ou tou. Menm lè w te bay tout moun sa w genyen pou fè moun wè w se bon moun, Bondye pa rekonèt ou. Lè w padone moun ki fè w mal, lè w padone moun ki fè w mal, lè w padone moun ki gen pwoblèm avèk ou, tout bon, lè sa a, Bondye va padone w. Lè sa a, ou va wè lavi w chanje. Mwen menm, m ba nou sa pou sekrè. M ba nou sa pou konsèy. Sispann trennen. Padone moun pou n kapab lib. M ba nou sa pou sekrè. Sispann kouri moute kouri desann. Padone moun pou Bondye kapab libere nou. Lè nou padone moun, nou va wè nou lib. Lè nou padone moun, n ap wè totalman lavi nou chanje. Pa bliye ke nou te wè 7 rezon ki koz jenerasyon sa a pa kapab wè Bondye. E ou menm fò w rann kont vrèman vre ke w pa ka wè Bondye. Ebyen, lè w malad w al lopital, depi w jwenn yon doktè ki di w sa w genyen, ou kapab jwenn gerizon. Si w wè doktè a pa kapab di w sa w genyen, e manti l ap ba ou, ou ka pa ka jwenn gerizon. Ebyen aswè a, m pote gerizon ba ou. M pote liberasyon ba ou. M pote chanjman lavi w ba ou. Padone moun pou wè si lavi w pap chanje. Padone moun pou wè si vi w p ap chanje. Ke Bondye beni w. Ke Bondye kache w. Ke Bondye kouvri w. Ke Bondye fè wout avèk ou. Ke Bondye fè w gras. Ke Bondye transfòme w. Ke Bondye ba w fòs. Ke Bondye pase avèk ou. Ke Bondye ouvè zye w. Amèn. Ke sajès Bondye kapab antre nan lavi w. Amèn. Paske anpil lòm de nos jours pa konn sa k rele sajès. Y ap pwonmennen pale de sajès, yo pa konn sa k sajès lan. Yo panse ke sajès se sa yo moutre moun lekòl la. Non, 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 non. Sajès se Bondye k bay sa. Pa gen okenn pwofesè ki kapab anseye moun sajès. Pa gen okenn doktè ki kapab anseye moun sajès. Sajès se Bondye k bay sa. Dabò, dabò sajès pa ka pran nesans nan lemond. Se nan Bondye l pran nesans, se Bondye k pou bay moun li. Lè w gen sajès, se lè w tande laverite epi w mete l an aplikasyon. Ou mache avèk li, ou kenbe l, ou fè zanmi avèk li, ou plante l lakay ou. Amèn. Ou fè l tounen lakay ou. E lè sa wa wè si lavi w p ap chanje. Pa bliye mwen di w, kòmanse padone pou w wè si lavi w p ap chanje. Gen nan nou menm, jounèlman nou padone moun tout tan. Bondye ap plen nou a pitit. M oblije ap ba nou verite. Gen nan nou menm, jounèlman nou padone tout bon. Bondye ap ba nou, ap plen nou a pitit. Gen nan nou menm, jounèlman nou padone tout bon, lavi nou tout transfòme. Gen nan nou menm, jounèlman nou padone, nou tou geri. Gen nan nou menm, jounèlman nou padone moun ki bò kote nou. Tout istwa lavi nou chanje konplèt. Legliz, Bondye beni w. Alelouya. Se konsa. Dyab la kenbe moun yo. Se sa. Se sa frè lagè. Dyab la kenbe yo. Fè pwent yo gwo. Oh, mwen menm li te fè m wi mwen menm. Oh, oh, mwen menm li te fè mwen. Si l bezwen, e li k pou vin jwenn mwen. Ki sa w te pou y al jwenn ou an? Sa w ye? Sa w ye? Bon Kris! Retire manto sou li, li desann l al lave pye moun, al lave pye pechè pwason. Ou menm si w ta vle lave pye, ou pral lave pye Jovenel. Ou pral lave pye, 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 e, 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 Pape Francisco. Ou pral lave pye patwon an. Pou l ka fè w leve blòk plis. Ay pafwa nou al travay, travay n al fè a pa li patwon fè nou fè. Paske si w al travay se blòk ou ta pral leve, enben ou dwe leve blòk la. Men si w pat, si w pat gen kontra blòk, ou pa ka nan blòk. Men, depi se legliz la, yo di nou agoch, eh! Kòn nan soti. Men patwon an fè nou sa nou vle. Mwen menm frè Fred m pa konn kot bagay sa prale. M pa konn si w ka di m kot bagay sa prale, mwen m pa ka konn kot bagay sa prale. Mwen, mwen, mwen konèt yon frè k ap travay yon kote. Li gen lè pou l antre, li pa gen lè pou l soti. E pafwa patwon an pran l al lakay li al ranmase fatra. Li rete nan travay la jiskaprezan. Sa gen nenpòt 3 a 4 an. Tandiske, menm 1 an li pa ka fè nou asanble. Ah, ou wè pwoblèm nan? Mesye, m ap, m ap, m ap, m ap, m ap demanti nou jodi a. M ap demanti nou, m ap dekouvri nou, m ap retire rad sou nou tout. Kòman w fè ka fè tout bagay nan travay la pou w pa ka sipòte frè w? Ou pa ka ret bò frè w, ou pa ka ret bò sè w, ou pa ka ret bò moun k ap sèvi Bondye, ou pa ka ret bò moun ki fè w dibyen. Tandiske patwon fè w sa l vle. Jezi Kris ap vin pou nou, mesye. Kris ap vini, e lè l vini, m pa konn sa nou pral di l. M pa konn sa nou pral di, m pa konn sa nou pral fè, m pa konn kòman nou pral fè. Men n ap gen pou n vin jwenn li, n ap gen pou n rann kont avèk Kris, mesye. Pou sipòte, nou sipòte payen yo. Pou de goud y ap ba nou, nou pa ka sipòte frè nou. Frè! Nan Leseyè, sè nan Leseyè, nou pa ka sipòte yo, men nou kapab sipòte payen yo, fè sa nou vle. Pafwa yo pase nou nan betiz. Pafwa yo rele nou masisi, nou ri. Ah, yon nèg legliz la pou vin di nou masisi m wè. Tap manje yo, oh misye frekan. Misye frekan, misye ap vin di m, oh, oh, gad jan pastè sa soumoun mesye. Pou pastè a rete sou chal di w bagay konsa, tandiske patwon travay la di nou tout vye pawòl. Nou la! Nou la! Ah, nou ri. E n ap di nou masisi, nou ri. Tandiske nou pa ka sipòte frè nou. Nou pa ka byen a frè nou. Nou pa ka byen avèk sè nou. Alelouya! Pafwa nou soti lakay nou. Nou ta renmen antre, nou pa ka antre. Chèf la pran nou l al byen lwen avèk nou. Nou la. Pastè a mennen nou al chante nan yon legliz, nou pa ka ret legliz la. Nou tout deyò n ap flannen nan telefòn. Ah mesye! M bare nou mesye! M bare nou! M ap dekouvri nou, nou p ap sèvi Bondye vre! W ap wè yon pastè soti avèk nou, y al nan asanble avèk nou, nou pa ka chita anndan asanble a. E deyò pou nou rete. Lè a poko fini nou vle ale! Men kisa w mesye, mwen m pa ka konn, mesye ah, Bondye gen pasyans wi mesye. Bondye gen pasyans tout bon avèk lòm wi mesye. Gad jan lòm ap pase figi Bondye nan betiz mesye. Gade sa lòm ap fè Bondye wi. Gade sa lòm ap remèt Bondye. Gad sa lòm ap remèt Bondye mesye. Pou nèg la nan travay la, li pap soti. Men nèg ta bezwen voye yon ti kòb bay madanm ni. Oubyen bay yon fanmi Ayiti, li di w li pa ka soti. Li di fanmi yo, fanmi yo grangou wi, li di yo nou pa ka soti pase m nan travay la. Pa ta avèk li al nan legliz pou wè. Li pa ka rete, li pa ka rete anndan. Anndan fè chalè. Depi wè l fin chante la, l vle kouri. Li pa p rete, li pa p tann legliz tèmine. E sa n ap remèt Bondye mesye, pa gen pwoblèm. Mesye mwen m ap wè nou, m la m ap wè nou. A m poko prale m ap wè nou. M poko prale m ap wè nou. Sèvant yo, m poko prale m ap wè nou. Nan pa sèvi Bondye dwat sa, m ap wè sa k ap rive nou. M ap wè kòman lavi nou ap devni nan pa respekte sitwayen Izrayèl sa a. Bondye fidèl sa a, mesye. Depi se lòm nou kapab bay, nou kapab, nou kapab respekte. Depi se lòm nou kapab obeyi. Depi se lòm k ap maltrete nou, nou kapab obeyi. Nou pa ka obeyi Bondye. Enben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm paske nan kase mayi a, fòk nou kontwole bougon yo, paske se nan bougon yo pwoblèm nan ye. Legliz Bondye beni w. Se te yon favè pou mwen pou m te pataje pawòl sa avèk ou. Nou menm, nan pwogram Une voix prophétique dans le désert, nou la pou n bay verite. Si avèk verite a, yon moun ap met men, w ap met men nan verite a. E pa nan manti w ap vin met men. Si w ap tann se pawòl manti, pawòl manti pou jwenn, pou mete men, enben ou pap janm mete men, paske pawòl manti a nou pa ladann, paske nou annafè avèk syèl. Lòm pase twòp mizè poutèt peche. Lòm soufri twòp poutèt peche. E peche toujou ap renye nan kè nou. Fòk gen moun ki di nou pwoblèm nan pou n kapab mete l deyò, si nou vle wè fas Bondye. Legliz Bondye beni w. Pa bliye, nou fini jodi a avèk 7 rezon ki koz jenerasyon sa a pa ka wè Bondye, e aswè a nou pran setyèm pwen an ki se mank de padon. Kou nou padone, mwen fè. Kou nou padone, w ap jwenn gras e pwoteksyon Bondye. N ap priye pou n kapab tèmine pou laglwa Bondye. An nou lapriyè pou nou kapab tèmine pou laglwa Bondye. Etènèl, notre Dieu, notre Roi, ou menm k ap viv, ou menm k ap reye, ou menm ki mèveye, ou menm ki fidèl, ou menm ki apa, ou menm ki dwat, amèn, ou menm Seyè ki se yon Bondye ki sensè, o, ou leve moun k ap chèche ou, ou beni moun k ap swiv ou, Seyè. Ou nouri moun, amèn, k ap rele w. Alelouya! Ebyen, Seyè, nan lè sa, Bondye damou, nou fè konpwomis avèk ou, Bondye. Nou fè responsablite. Nou fè responsab avèk ou, Seyè. Pou nou pale pawòl ou, Bondye. Pou nou pale pawòl ou, Bondye, avèk pèp ou a, Seyè. Paske nou gen posiblite, nou menm nou viv nan jenerasyon sa a. Se jenerasyon pa nou li ye, Bondye, yon lè nou pral kite l. Men pandan nou la toujou, Seyè, nou se limyè nan mond lan. Pandan nou la toujou, Seyè, pou nou kapab klere, alelouya, paske o dènye jou, se ou menm, Seyè, alelouya, ki pral fè diferans lan. Papa, nou mande w tanpri, Bondye, ou va beni chak frè, beni chak sèvitè ki te konekte. Papa cheri, alelouya, o dènye jou, nou konnen pa gen yon moun k ap kanpe devan twòn nan. Pa gen yon moun k ap kanpe devan twòn nan pou l vin akize nou, Seyè, pou l di l pa t tande laverite, pou l di nou pa t di l laverite, pou l di nou pa t di l kòman sa t ap ye. Ebyen, n mande w tanpri, Seyè, beni nou yon fason espesyal. Pèmèt levanjil de gras sa kapab fè wout li, Bondye. Nou konnen trè byen, Seyè, n p ap travay pou lòm. Alelouya. N ap travay pou retou, Seyè. N ap anonse retou sou tè a. N ap pwoklame retou sou tè a, Papa. Ba nou fòs avèk kouraj pou n kapab kontinye chak jou, pou n pa janm dekouraje, pou n kontinye lit nou jiskobou e jiskaske ou fè apèl avèk nou, Bondye. O Papa, osi lè a rive pou vin chèche nou, Bondye, nou va al jwenn ou avèk kè poze. Beni nou, Bondye, ede nou toujou gon kè dispoze, nenpòt sitiyasyon ki ta rive, pou n toujou demontre nou se moun k ap sèvi w. Papa, beni nou, Bondye, nenpòt sitiyasyon ki ta rive, nenpòt pozisyon ke nou ta ye, pou n toujou demontre ke nou se moun k ap sèvi w, pou n toujou bay prèv konfyans nou nan ou, ke w se Bondye nou, Papa. Beni chak jèn gason, beni chak jèn fi. Beni chak timoun, beni chak vyeya, beni chak granmoun, Bondye, k ap chèche gras ou. E fè yo favè, ede yo rekonèt ke w ap vin chèche yo, Papa. Beni legliz la, beni sèvitè ki lwen, beni sèvitè ki pre yo, Seyè. Pèmèt yo rekonèt, Bondye, se pa lajan n ap chèche. Pèmèt nou rekonèt, Bondye, alelouya, pèmèt yo rekonèt se pa anrichi nou vin anrichi tèt nou, Bondye. Paske si nou t ap anrichi tèt nou, nou pa t ap la. Alelouya, nou t ap yon lòt kote. Men fè yo konnen, Seyè, nou kanpe nan jenerasyon sa, Seyè, pou nou anonse verite, pou nou pale verite, e pou moun ki nan fènwa yo, alelouya, kapab wè limyè. Beni nou, Seyè, paske separe de ou, Papa cheri, nou pa ka fè anyen ki bon, ni anyen ki dwat, Seyè. Nou pa pale pou nou fè moun plezi, ni nou pa pale tou, Seyè, pou nou blese kè moun, men nou pale, Bondye, pou moun pa w yo kapab tande laverite. Nou soupriye w, Pè cheri, nou soupriye w, Pè damou, nou soupriye ou menm ki ba nou lavi, nou soupriye ou menm ki kenbe nou. Se pa rayi nou rayi moun, Seyè, se pa pale n ap pale pou nou joure moun, Bondye, men se laverite ou met nan bouch nou pou nou ba yo. Ede moun k ap swiv yo kapab rekonèt, wi, Papa, se pawòl ou ki nan bouch nou. Se pa Satan k voye nou, paske Satan pa voye moun retire moun nan peche. Satan voye moun pou voye moun nan lanfè. Papa, m mande w tanpri nan lè sa, Seyè, ke chak moun k ap tande pawòl sa, Seyè, kapab rekonèt ke Bondye ap rele yo. E nenpòt sa k ta fèt nan lavi yo, pou yo aprann padone moun, pou yo aprann padone moun ki t ap sèvi avèk yo, pou yo aprann padone moun ki te fè byen pou yo, pou yo aprann padone moun ki te lonje men ba yo, pou yo aprann padone moun, alelouya, k ap lapriyè pou yo, pou yo aprann padone moun k ap veye sou nanm yo, o non de Jezi Kris, alelouya, ki viv, ki rèy e k ap reye o syèk dè syèk. Papa, men legliz nan men w, Bondye. Kenbe frè yo, kenbe sèvant yo, kenbe moun k ap lite yo, Seyè. Ou konn detrès ki nan lavi yo, men nou kwè avèk ou, Seyè, yo plis ke venkè. Nou soupriye w, Pè damou, nou priye w nan non Jezi Kris, Sovè presye a, li menm ki viv, ki rèy e k ap reye o syèk dè syèk. Amèn, amèn, amèn. Nou bezwen di w ke demen si Dye vle se 5 avril. Demen si Dye se 5 avril. 5 avril ap fè ministè legliz Altar de Dios 6 an depi legliz sa te plante nan Renka. E lè l te plante, nou pa t kraze yon legliz pou n te fè l, nou pa t chire yon legliz pou n te fè l, nou pa t divize yon legliz pou n te fè l, nou pa t pran de twa grenn moun yon kote pou n te fè l. Nòmalman, li te kòmanse 5 avril 2015 a no jou. Alelouya, levanjil la preche, menm levanjil la, anyen, alelouya, pa chanje, menm levanjil la kontinye ap preche. Ebyen, demen si Dye vle, n ap gen yon moman de priyè, n ap gen yon moman de priyè ansanm, alelouya, pou n kapab remèsye Bondye pou tout sa l fè, pou tout maryaj li fè, pou tout moun ki konvèti, pou tout timoun ki prezante o tanp, Pou tout fanmi ki t ap viv nan peche, alelouya. Pou tout moun ki t ap viv nan peche, Bondye marye yo, ki restore yo anndan ministè a, alelouya. Pou tout moun ke ki akouche an byen, ke pitit yo byen lakay Bondye. Pou tout moun, alelouya, ki konvèti nan kwazad. Pou tout moun ki batize, alelouya. Pou tout moun k ap pèsevere nan ministè a. Pou tout frè ki toujou kenbe men nan ministè a. Pou tout moun ki te la depi okòmansman, ki kenbe jiska lafen. Enben, demen si Dye ve, n ap gen yon moman de priyè. Amèn. N ap gen yon moman de priyè a 8 è. Alelouya. Pou n kapab pase yon moman simèveye ansanm avèk ou ki kapab beni nanm ou pou tout lavi w. Ke Bondye beni w. Rete anba gras e pwoteksyon Bondye. Shalom, shalom, shalom. Nou renmen w nan Jezi Kris. E se sa k fè, nou toujou prè pou n ba w verite. Paske moun ki ba w verite, se yo menm ki renmen w. Si yon moun di w li renmen w, li pap ba w verite, ou mèt konnen se yon kamoken li pa renmen w vre. Moun ki renmen w toujou ba w laverite. Ke Bondye beni w, mwen renmen nou nan Leseyè. Mwah! Ke Bondye beni nou. Shalom, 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 shalom. Ou menm ki tande bizou a, ou va vire figi w pou l kapab pran w bò figi. Nan non Kris ki gen tout pouvwa. Amèn. Paske lontan frè yo te konn bo frè. Sè yo te konn bo sè. E kounya, lè yon gason bo yon gason, peyi a kraze. Men lontan, frè yo te konn bo frè. Apot Pòl konn voye bizou pou frè yo. Ke Bondye beni w. Shalom, shalom dans le Seigneur. Ke Bondye beni w.